M ka ba yo tè la. E mwen ka wè. Oh, Gordon. Oh, jeneral. Kòman nèg ye la? Enben, apa nou gason mwen n ap gade figi. Monchè, m rive alè wi. Ah, monchè, sa pa ou, monchè. Pa fòt mwen. Ou di m ap vin la depi 6 è edmi, gade vè. Ou konn kòman trafik la ye deja. M gen nan trafik. Donk, isi a, gason m pa pote se pwoblèm wi. Monchè, se bagay sa m ta esplike w. Monchè, e tout manyòk sa yo la, ou wè yo sou e gwo sòl la, epi yo voye a, sa pa gen ladan l, sa sou Egzakteman. Bannann sa a, l ap ladan. Ebyen, l ap ladan. Sa vle di n ap pran tout pati sa la, vire isi, tout sa yo la. Pye kokoye a, ak tout kokoye nèt ap ladan. Ok, wè. Sa vle di la, sa yo la. Ebyen, pa gen pwoblèm, Gòdò. N ap chita pou n pale pou mwen pou di m kòman sa ap ye. Sa gen? Oh! Kolonèl. Sa gen la? Grenn vant mwen, wi. Sa k ap fèt? Nou poze, wi. Vye zanmi pa m, wi. Ok. Ann apa nou gason. Poze. Kòman nou ye? Alò, nou la, n ap fè dizan. Depi avan yè nou pa wè nou. Depi vandredi, wi. Gason. Pa gen tan, pa gen tan. Ok, ok. An nou pale. Non, bon, monchè, ou pa rekonèt misye, se vre. Men, mwen menm ak misye, se menm jan m ye avè w la. Paske m pa ka gen yon bagay ou pral di m, li p ap ka tande. Si nou pa vle mwen tou, nou ka deplase. Non, m pa kwè l ap enpòtan pou ki. Nou ka pale, nou ka pale, nou ka pale. Kòm ou vle m di w sa, m sa k pase. Ou te prete m kòb. 500 dola ou prete m. Oh, monchè, e pa, monchè, ban m di w byen. 500 dola, pawòl pa pou ou. 500 dola m te pran nan men w. E pa t prete. Li te, se pran m te pran nan men w. Ban m esplike w kòman l te ye. Ou sonje m pran 500 dola sa nan men w, menm kote m fin pran 500 dola nan men w. Nou plonje tong, pa vre? Lè nou pase Bòbiz, n achte manje, nou manje nòmalman. Apre sa, nou chak bwè nenpòt 6 byè, nou bwè ji, epi nou lage chay. Pa vre? Se nan 500 dola l te ye, pa vre? Ok. M kwè la, plis ke 60 dola te depanse. Non, men gen anpil bagay m pa bezwen konnen. Si m te prete w kòb, m pa bezwen konnen kisa w te depanse nan. Men tande sa m ap esplike w la! Se ladan kòb m te pran nan men w la, se ladan m depanse. Apre sa, nou pase nan Kris, nan bwè byè, chalè moute ou, ou di konsa ke ou ta fè yon degaje. Ou yon ti dam ou di ou ta fè yon degaje, antanke de gason nou de a ansanm, li pran youn, m pran youn, nou lage. Kidonk la, nou chak bay 100 dola. Kidonk la, 260 dola depanse nan kòb la. Nan 500 dola, rete 240 dola. Pa vre? Tande sa m ap esplike nou wi. Non, men m ap tande w. Ok. Apre sa, nou vini, pandan n ap vin la, ou di m konsa ke lè n rive bò Walmart, ou di m li twò bonè pou n antre lakay. M di w monchè, m bezwen antre, ann ale. Ou di m si se gaz ki pa genyen, n a mete gaz, an nou antre nan Kristal. Se pa vre? M koute w, m antre nan Kristal. Ok. Lè n rive anndan, n ap bwè ti gwòg nou, konprann? N ap bwè ti gwòg nou epi m kwè nou te boule, m pa sonje konbyen ki te boule, men kòb la te rete nan yon pòch. Sa vle di la, m pa t gen lòt kòb nan pòch mwen. Tout kòb nou boule se nan 500 dola m te pran nan men w lan l te ye, pa vre? Lè nou kòmanse bwè, okontrè, tankou moun yo di, pa esplikasyon, fòk ou ta eseye konprann mwen. Si w te konprann sa k fèt la tou, m pa kwè w t ap vin mande m lajan. E fò m di w. Lè nou kòmanse bwè anndan an, nou boule nenpòt 40 dola. Aprè sa, ou di konsa w ta pran yon ti plezi ankò, ou yon ti fanm ou di w ap deplase avè l, pa vre? Oke. Kidonk, m pran youn tou a 80 dola. 2 fwa 80, 160. Ok. Kounye a konbyen kòb ki rete? 40 dola. Nan 40 dola, mwen mete 20 dola gaz. Se nou k t ap kondi machin nan, nou k te nan machin nan, pa vre? Ok, 20 dola gaz. Konbyen ki rete? 20 dola. Nan 20 dola, vandredi maten nou pral travay, nou chak achte 2 ji a 2 dola. Kidonk, fè 8 dola rete 12 dola. Nan bon zanmi, regleman pa gate zanmi, m pral esplike w sa k pase. Sa se kòb pa w. Men se nou k boule kòb la? Tande, se nou boule l, men se pou te prete m te prete w. Se pou kòb mwen te ba w. Tande. Nou te gen plan sòti, m pa gen kòb. M pran lajan nan men w pou nou gate. Non. Èske gen moun ki konnen gate kòb ki te gate a, e pa t lajan w li te ye? Yo di se la, yo konnen se lajan nou k ap gate. Antanke bon zanmi. Enben, bon zanmi an, m pa kwè, frè m, m pa kwè kowona ta vin fè w chanje non, frè m. E pa sa non. Non, ou pa t konsa lontan. Lontan, lè mwen ak misye, lè youn pran kòb nan men lòt, se vin e kòmsi li m al labank, m al pran lajan. Li vin lakay mwen, li vin pran lajan. M pa ka kontwole konbyen w dwe m, m pa ka kontwole konbyen m dwe w. Men sa li menm, li pa ta ka nan regleman. Sa ki enpòtan, se lè yon moun prete w, se prete l prete w. E dayè, depi yon moun prete w, ou pa gen dwa bliye. Ban m montre w bagay. Ou wè 12 dola m te di w regleman 12 dola k rete? Men, kòb mwen, depi m gen kòb, m pa janm mache san li. Men, sa a gen 6 dola sou li. Ou wè la a, sa fè 7 dola, 8 dola. M ap montre w. 9 dola. 10 dola. 11 dola, 12 dola. Kisa n ap fè nou menm antanke de bon zanmi ki kòmanse viv ansanm e n ap kontinye viv ansanm? Se bout pantalon m genyen e se bous m sèvi. Mwen pran sa, ou menm frè mwen kenbe sa m ap di w bagay. Ou mèt kenbe lajan an monchè, lajan se lajan nou li ye. Kenbe lajan, m ap montre w. Men kòman n ap fè. Mete pa w la nan pòch ou, m mete sa a nan pòch mwen. Antanke de bon zanmi, nou kite sa la e nou boule lajan nou. Sa vle di 500 dola m nan? 500 dola, se mwen avè w. Se 500 dola se nou k boule l antre nou. Se pa nou, se prete m te prete w. Ou konn sa k pase? Lè yon moun prete w, prete se prete, bay se bay, achte se li. Wi, m konprann sa w di a. Nan bon regleman. A men bon, m fè regleman avè w byen wi konpè. M pa fè regleman byen avè l. Sa vle di kòb mwen se sa l vin koute la wi. Se konsa l ye. Nou te sòti. Zanmi an sipoze kanpe la. Ou konprann? Nou sipoze kanpe zanmi an la. Paske bagay yo pa fèt konsa non. Ay! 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 Ay!